Mèd. Sa w te vin fè la? Sa w te vin fè la, m mande w? M mande w sa w te vin fè la? Ou pa fout menm gen bann menm ou vin la ou vin fè sal devan m pou granmèsi, gad figi l. Sa w te vin fè la? Lè w konnen w pa gen bann konsa, poukisa w bezwen fanm? Lè konsa tou al fè masisi w fini, ou pa bezwen chache fanm, wè ou pa fout gen bann. Met lodè la, pran soulye, kòmanse pran soulye la, kòmanse bese w. Dekanpe la, dekanpe la. Bon, se pa fòt mwen non menm. Nan kisa w pa fout fòt ou a? Ou pa fout gen bann epi ou pran kleren. Ki pa fòt kleren w ap pale m la? M bwè pistache men m pa ka. M panse m t ap pran yon 30 minit sou la. Ou panse w t ap fè yon bon 30, ou vin la, ou vin fè m retire kilòt mwen sal kò m pou granmèsi. Fout pran soulye la, men kote. An fon ti bagay ankò. Ranje kò w sou mwen, kis ki bagay m pral fè avè w la? Se premye ke pa dire. Men, fout pran bay ou a, mete w deyò lakay mwen. Wè lè w konnen w pa gen bann konsa pa chache fanm. Tou al fè masisi ou fini. Premye ke pa dire, se bon pran. Ranje kò w sou mwen. Premye ke pa dire. Fout mete w deyò la. Mete w deyò. Fout pran tchanpan ma. Fout pran tchanpan met la. Ma peye kay. Fout met tchanpan sou kabann lakay mwen. Pa menm gen bann menm. Fout mete w deyò. Mèd, tchanpan. Fout vin gate san mwen. Tchanpan pa menm gen bann menm. Fè m sal kò m pou gòp. Sa malpwòpte a vin la. Bon si mari m te kenbe m. Oh, bébé. Chéri. Kòman w ye? Oh, m byen kontan w vini la, chéri. Wè la, ou pa menm bezwen kòmanse mande kòman m ye non, paske ou m t ap tann la, chéri. Konnen w pa konnen jan m t ap tann ou la. Ah ben, ou gentan prepare manje a, tout bagay pou mwen? Oh, chéri, ou konn sa m gen la? M anvi kraze, m anvi w ban m yon bon kraze la, jan w wè m chita la, chéri. Bon, bon, bébé, e pou sa w te kite retire m lakay manman m? Pou te fin prije mwen? Mwen m pa kache di w m sot pase yon kalamite nan travay la la, m tèlman fatige m pa ka fè yon mèrd la. Ok? M pa ka fè yon mèrd. Ou pa ka fè yon mèrd la cheri. Ann ale papa. Tout sa yo fè sa wi, m t ap achte ti flè pou ou, pou satisfè tèt ou, pou lè m fatige ou pa vle. Ou di m oh ti flè a, ti flè a pral, pral, èske e pa fanm a fanm ou ye, e pa fanm a fanm ti flè ye. Mwen di w konsa ti flè a reprezante mwen menm. Cheri, ti flè a pa menm jan sa w pote a cheri, ou konn sa, li pa menm jan de mwen. Ou kisa w bon kenbe la cheri? Ann ale, ou m t ap tann papi, ann ale, ann ale cheri. Lage m wi cheri m di w. Mwen di w konsa ke m fatige, ok? Ale gade si manje a, al prepare manje a mwen m ka manje. Cheri, ann ale, m ap retire fatig la pou ou. Depi w fin ban m sa m mande w la, l ap wè tout fatig ap vole. Tout fatig ap vole cheri, ann ale. Yon maryaj ki twòp pou mwen. Ann ale cheri, ann ale. Yon maryaj ki twòp pou mwen. Kòman maryaj twòp pou ou a cheri? Ou konn yon bagay, ban m ba w, ban m ede w. Al nan douch la, al chofe dlo a pou mwen. Epi apre sa, Al prepare bagay manje a. Oh oh. Ah cheri, sa w banm kenbe la cheri? M fatige, m pa ka fè bagay kounya. Kòman w pa ka fè bagay la? Poukisa m te gen w? Kòman w pa ka fè bagay la? Poukisa m te gen w kòm mari? Hein, poukisa m te gen w kòm mari? Poukisa m te gen w kòm mari? Ou pa ka ban m yon 2 jou, yon 2 jou, yon 2 jou. Kòman m ba 2 jou? A vle di m anvi fè bagay ou fatige w sot travay. Sa w banm kenbe pou w la? M pa konprann. Mwen al fè direksyon kwizin nan. Ki direksyon kwizin? Ann al nan chanm nan. Ou konn bagay? Men douch la, al chofe. Ale, ann ale. Pa manyen m non, m di w pa manyen m. M tou grangou ap vin di m fè bagay, fè bagay. M di m fè bagay, m tou grangou ap vin di m fè bagay. E la, pa gen kèk koko la baz. Gon bann sou mwen la seri inèdtan. Inèdtan? Pou pi piti wi. Sèlman, wè, bon m tou pale w depi avan m antre anndan avè w. Paske wè si w pral fè m sòti. E, kite m pale, kite m pale, ou gen tan ap souke ti dwèt ou ban mwen. Wè si w al antre anndan, w al fè m sal kò m, w al fè m retire kilòt sou mwen. M ap pale avè w. W al fè m retire kilòt sou mwen, kilòt vann chè, w al fè m desann pantalèt mwen anndan, w pa fè anyen serye. Li p ap bon pou ou non. Trankil cheri, trankil, trankil. Wè si w konn sa vin manyen, tou pran pòt la pou ou mèt ale. Kòmsi yon bagay serye ta pral fè a. Inèdtan. Dan, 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 ale. Dan, dan, dan. Wè, m tou di w sa, si w pa pral fè anyen serye, tou pran pòt la soti wi, m di w. Ban m tou pran dlo la. Si w kòman ti m pran dlo la, bagay, tèlman m cho la. Kote w pral pran dlo la? Kote w pral pran dlo la? Tèlman cho la, se menm la m ka fout bat la. Anben, ann ale. Sèlman m di w si w pa fè anyen serye, tou pran pòt la. W al pran dlo pito? M di w vini wi. Kraze, yo ta pral kraze w. Fòk te sou moun. Ti frekan. Ranje bouda w mwen. Ranje bouda w. Tchanpan, gade l. Fout moute boksè sou ou. Fout moute boksè a sou ou. Ah, cheri, kèt. Soti, soti. M gentan vini, mesye. Ou gentan vini. Se sèl remèd tèt mwen la. Men l gentan vini. E sa w te vin fè? Mache. Fout mache. Mache. Fout tout deyò. Sa w te vin fè la? Sa w te vin fè la m mande w? Kòmsi avan lè w vin la w pa ban m anyen serye. Ou tounen la ankò w pa ban m anyen serye ankò. Monchè m te ba w konsèy la mwen m te di w mèt al fè masisi. Ou pa bezwen fanm. Ou pa gen anyen pou pran fanm la. Pa fòt ou non cheri. E pa fòt ou kisa? E pa fòt ou kisa? M pa vin al achte bagay la pa bon menn. Ki bagay li t al achte bagay la pa bon? Ti bagay ki rele wòch. Ki bagay ki rele wòch sa? Kòmsi ou pa ka gen bann? Ki bagay ki rele wòch sa? Ah cheri, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen menn. Gad figi l ok, e pa fòt li, e pa fòt li. Non men ou menm bann ou pa genyen menm ou menm. Sa mwen nan lakay mwen la? Ki radòt mwen wè la a? An kounye a m al travay, m fin sot travay, kounye a m vin la m jwenn yon nèg anndan lakay mwen an. Pou travay m ap fè anndan, pou jan m ap chache lajan pou m fè tout emèjennsi, pou m okipe w, kounye a yon nèg ou fout anndan lakay mwen an? Hein? Reponn mwen non, reponn mwen non. Avan m ap pale wi. Kounye a, ou pa santi non frèt pou jan m ap fè sakrifis pou ou? Hein? Pou sa m ap fè pou ou? Devan fanmi w m ap leve valè w. Kounye a la, ou pa wè lòt sa w fè se yon nèg ou mennen anndan lakay mwen. Pa vre? Se pa vre? Reponn mwen non avan m ap pale wi. Ou fin pale? Wi, m ap tande w wi. Ou fin pale avan? Wi, m fin pale, m ap tande w. Ok. Enben, si w fin pale kounye a mwen m pral pale. Wi, w ap travay se vre. Ou chache ban m tout sa m gen bezwen anndan kay la. Men lè m ap gade, gon bagay ou pa ka ban mwen. M al tcheke misye pou l ka soutni m, men misye pi mal ke w paske menm sòf mwen l pa ka pase. Menm sòf mwen l pa ka pase. A di m pa sifi, m pa sifi. W al gen yon lòt nèg, w al gen yon lòt nèg vin m pa sifi, pa vre? Wè la, kite sa la. Sa n ap fè nan moman la se chache fason pou nou antann nou paske misye pa gen bann, ou pa gen bann. Nou pyès la pa gen bann. A vle di ke chache fason pou nou antann nou, nou p ap fè diskisyon la paske nou pyès la pa gen bann, nou nan menm bato a.